Tout balkoni yo an nwa nèt. So, se sa ke n ap mache fè la. So, n ap pentire li la an nwa pou n make sure ke pou n prepare li. Paske lè w deyò, lè w ap gade li, ou wè ke anlè a, nou chanje plywood yo, sa k anba, plywood anba potko chanje, e ke koulè blan, gen lòt koulè, so li pa t reyèlman inifòm, so nou make sure ke nou ba l nwa nèt pou tout kapab inifòm. So, youn nan bagay ke nou vle fè tou an kay la, nou vle make sure ke ti pwòpte sa yo, ti update sa yo, vin bay kay la yon lòt, yon curb appeal. Sa vle di ke se yon process ki tedious, konprann, e ke n ap fè bagay yo ofiyamezi, chak jou ke nou gon ti tan n ale, nou fè sa gen pou nou fin fè a, epi pou nou make sure ke nou pran san nou. Nou pa pou di ke nou pran bòs, se nou k ap fè travay yo, e ke sa ke nou pa konnen, n ale nan YouTube, nou gade bagay sa yo. Men sa yo, e bagay m abitye fè, so se pa yon big deal li ye pou mwen menm ditou. E kounye a m vin gen frè m nan k avè m nan, k ap ban m yon bèl kout men, e misye se yon nèg ki fè ti elektrisyen li, misye bagay, men menm mwen bon nan plumbing, konprann, m ka fè ti elektrisyen tou, epi avèk de twa ti bagay sheetrock, pentire bagay sa yo. Bagay. Nou genyen sa ki rele spray gun, wi, ke nou te ka itilize. But kòm nou te jije ke de platfòm sa yo pa reyèlman bezwen spray gun, so sa fè ke nou itilize woulo a. Konprann? E la, w ap gade wè anba sa la, te kòmanse wouye, dlo k t ap tonbe, nou te ba l blan anvan. Lè sa e te wouj ke balkoni an te ye. So nou te ba l blan. Kounye a nou pral pentire tout balkoni an nwa nèt. Epi pou nou ba l yon bèl kontras. Epi konpati avèk pa vwazen an ke n ap make sure ke n fè sa. So se konsa. Sa vle di ke curb appeal reyèlman enpòtan, espesyalman lè w gen kay. Epi ke nou make sure ke ou fè ti travay ladan li. Ou make sure ke ou pa kite pwoblèm yo vin monte e ke depi yon bagay kòmanse bay pwoblèm e nou tou adrese li, nou chanje li. So, nou gen plizyè ti videyo ke nou pral fè nan kay sa. Konprann, nou gen anpil pwojè ke nou pral fè. Konprann, so se dezyèm fwa ke n ap make sure ke n ap prepare ke pou moun nan antre ladan. Bon, se konsa bagay yo ye. So, rete branche, rete gade, se konsa ke n ap fè travay yo e ke nou kapab aprann ofiyamezi, konprann, avèk ti tips ke n ap bay. Sa se estrateji. Sa se olye m fè sa an pran m twòp tan, monchè, nou fè l avèk eponj lan pito. Konprann? Pou nou kapab fè sa fasil. Pase goal la se make sure ke tout fè sa yo soti, yo tou de nwa menm. Epi, youn nan bagay ki genyen, sa fè ke nou ba l nwa, sa se yon oksidan li ye, epi l tou pwoteje kont solèy, lapli, ou konprann? Se yon silan tou. Èske w konprann, Nico? Yeah. E se yon bagay.